Bonswa tout moun, e jodi a mwen vin pale nou de Dieudonné Larose e fè nou konnen kòman eta sante Larose ye lan moman ke m ap pale avè nou an. Larose ke tout moun konnen, nou konnen ke s on lejann dan la mizik ayisyèn, s on nèg ki fè anpil bagay, s on atis, m ka di Larose s on mesaje, paske lan tout mizik misye toujou gen de pawòl trè fò, e s on nèg ki renmen peyi l anpil, ki toujou ap goumen pou Ayiti. E nou ka wè sa atravè mizik li yo, atravè tèks li yo. Depi Larose kòmanse, depi Chouga Combo, e pase lan DP Express, de DP Express, misye vin fè Misil 727, e Dixie Band, tout djaz sa yo Larose pase jiskaske Larose vin kanpe, li pral vin fè yon karyè solo. Ebyen, nan moman ke n ap pale la, Larose ospitalize, Larose li lopital, misye lopital lan Montréal, Kanada, paske se la ke l ap viv. E malerezman, mwen eseye rantre an kontak avè l, men mwen pa ka jwenn li paske li pa gen aksè a telefòn e misye pa tèlman pale tou. Men mwen fè de twa kontak, pa egzanp, mwen pale avèk yon pitit li ki Boston e se avèk Larose e ap viv avèk yon lòt pitit li tou ki Montréal. Donk se yon lòt gran pitit fi li, se li menm k ap pran swen Larose. E kisa Larose genyen? Ebyen, Larose, daprè sa ke fanmi an di, Larose gon pwoblèm de pwostat e ki vin afekte poumon l tou. Paske lè w gen pwoblèm pwostat, sètadi ke si w gon kansè de pwostat, si l pa byen trete, li ka vin spread, sa vle di ke li ka vin anvayi poumon. Nou konnen poumon se yon bagay ki trè di, se bagay ki gen rapò a respiratwa w. Donk, depi w gen pwoblèm poumon, w gen pwoblèm respire tou. Larose te gen pou l ale an Afrik, e pou yo te gen pou y ale onore e Larose, jisteman, pou yo ba l yon twofe, m pa konnen, jisteman, e men Larose p ap ka ale ankò paske akoz de Larose vin malad. Donk, nou p ap twò etènize, gen anpil bagay ke nou pa ka di paske nou pa ka pale sa nou pa konnen. Nou eseye, antanke mizisyen, paske mwen trè close de Larose, paske mwen travay avèk Larose anpil, m trè close de Larose, donk se sa k fè ke m arive konn enfòmasyon sa yo. Men gen de enfòmasyon m pa ka bay paske m pa konn tout enfòmasyon. E nou menm nou pa la pou n bay fos enfòmasyon. Donk se sa k fè, se sa ke nou konnen nou ka di. Kòm Larose se yon atis ki trè koni, se yon lejann de la mizik ayisyèn, donk nou menm nou panse ke medya, petèt gen medya ki pa okouran, men nou menm nou vin fè piblik la e medya konnen ke atis nou, Larose, yon lejann de la mizik ayisyèn, ebyen pa fin twò santi l twò byen, kote ke misye gen yon kansè di pwostat, epi avèk petèt ki afekte poumon ni. De tout fason, misye nan swen, misye ap pran bon swen. Donk, nou ta swete misye yon bon retablisman e fanmi l tou ki kanpe avè l tou. E nou panse ke misye gen anpil moun ki kanpe avè l tou. E lan lopital li ye a, misye gen bon doktè k ap pran swen li. Donk, se sa ke nou ka di ke aktyèlman ke Larose ospitalize e sante misye pa fin twò byen, kote misye gen yon kansè di pwostat ki vin tou afekte poumon l. Donk, se sa nou t ap di, nou te vle fè fanatik yo e okouran de sa, men menm m ap swiv sitiyasyon de prè, paske jan m di nou, m eseye rantre an kontak avè l, li pa pale, e mwen gen telefòn li tou, li pa reponn telefòn, nou ka konprann sa, paske li ospitalize, e men m ap chèche e konn plis enfòmasyon de Larose, e pou nou swiv sitiyasyon kòman sa ye. Donk, si gen plis, m ap mete nou okouran. Men, m ap mande nou pou nou priye pou Larose, pou nou kenbe Larose lan priyè nou e pou ke Larose ka reprann li, paske Larose se yon trè, trè, trè gran atis de kè e se yon nèg ki renmen peyi l anpil e se yon nèg ki toujou, dayè nou konn wè Larose se youn nan atis ki trè emosyonèl, kan gen defwa misye konn ap chante pou Ayiti, ou wè misye ap kriye, ou santi ke sa misye vrèman, e sa fè l mal e mesaj ke misye ap pase yo, nou santi ke mesaj yo rive sou misye, nou panse ke kanmenm, e pou sa Larose fè lan biznis lan, nou pa ka pa pale de sa e nou pa ka fè kòmsi ke nou pa konprann, ke nou pa wè. Se si ke gen anpil moun ki pa okouran, paske lè yon moun lopital, si se pa fanmi an ki di w sa, donk ou p ap konnen, men nou menm kòm nou ase close de Larose, nou ase close de pitit li tou, nou konn un peu zanmi l, donk se sa k fè ke nou arive konn enfòmasyon sa a. E de fanatik tou ki te rele m tou de Montréal, ki te di m, Ralph, nou wè ke medya a pa pale de Larose, medya a genlè pa konn si Larose ospitalize. Donk, men enfòmasyon ke yo ta renmen m fè pase pou yo. De tout fason, n ap swiv sitiyasyon an. Kòm mwen di w, se pa rimè. E nou menm, nou pa vle di sa ke nou pa konnen. Ti sa ke m di w yo, se sa ke m konnen. Donk, si gen plis, m a di nou ankò. Men ankò, ann priye pou Larose, pou ke Larose ka retabli l e retounen sou sèn menm jan ke tout atis ap fè, e pou l vin bay fanatik li love e pou l kontinye fè mizik pou nou menm melomàn. Se te Ralph Condé, m ap kenbe nou okouran de sitiyasyon. Mizik sa a, mwen voye l pou vendeur de patrie yo. Mizik sa a rele Desalin. M ta renmen nou tande l. Moun nan nò m yo, du nord au sud, de l'est à l'ouest. Oxygène. Desalin kote w ye a, mwen konnen w ap kriye. Tousen Kapwa Lamò avèk Boukman travay an ven. Alon bèl eritay sa, yon epope san parèy. Nou kite pou ti nèg jounen jodi a ki vann ak blan. Mwen pa te janm konnen si ti nèg te renmen blan konsa. Vo mye etranje manje gato a tan pou nou separe l. Egoyis se pwazon vre, gade kote on pèp rive. Aprè tout tan k pase, nou retounen sou kòmandman blan. Nèg sa yo pa sonje le pase. Mwen pa kwè yo se pitit Desalin. Yo vann nanm yo peyi yo pou lajan. Sa fè wont, sa fè lapenn. Nou te gen pi gwo ewo wi dans le monde. Wi jounen jodi a nou retwouve n avèk yon gwo zewo. Sa fè mwen mal nan fon kè m pou yon pèp de grande histoire k ap viv nan fè nwa, pa gen lespwa. Sa yo pa sonje le passé. Non, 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 non. Mwen pa kwè yo se pitit Desalin. Jamè. Yo vann nanm yo peyi yo pou lajan. Sa fè wont, sa fè lapenn. Si Desalin leve, Si Desalin leve, li t ap fè n aprann. Li t ap fè n aprann. Sa k rele fyète. Sa k rele fyète. Si Desalin leve, Si Desalin leve, li t ap fè n aprann. Li t ap fè n aprann. Sa k rele fyète. Sa k rele fyète. An nou ay. Caminalo, caminalo. Bèl one. Sige. Ameriken debake. Anmwe. Ayiti te granmoun, li vin tounen timoun. Ti nèg pa kwè nan patri, se sa k fè sa rive la. Debake, debake. Oh! Konnen m sezi. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Konnen m sezi. Oh, oh, oh. Woy. Repete. Ayiti te granmoun, li vin tounen timoun. Ti nèg pa kwè nan patri, se sa k fè sa rive la. Debake, yo debake.